Waw. Yo, pa gen telefòn sou ou, men kiyès nou ka rele pou la, men? Sa w genyen, man? Sa k pase misye, men? Nou pa t mache ak yon ti dlo, man, boutèy, man, pou nou ta jwenn yon ti dlo pou nou pase nan figi misye. Sa misye genyen? Li ka maladi k deyò a, misye pran la, non, mesye? Yo. Kiyès? Kiyès pou nou rele pou nou, man? Di m non. Rele Mika, lè rache. Kiyès, kiyès m pa tande non? Bon, pran telefòn nan sou misye. Pran telefòn nan. Men, men telefòn nan sou misye, pran. Gad si w pa gen nimewo kèk moun. Non l di Rachel avèk Mika, men. Rachel avèk Mika. Èske ou gen nimewo yo avèk non? Yo, men non, pran non, monchè. Sa k pase piti a la, men? Ah, monchè, men mesye, yo, nèg la malad, w ap jwe, men. Yo, nèg la mal la, wi, man, soufri. Ok, mesye, m jwenn Rachel la, talè. Sa k pase misye? Alo? Vit, fè apèl la vit. Wi, Rachel. Non, pa konn kiyès, non, se, non, se Fon Jimmy ki atè a la. Sa w santi, men? Sa w santi? Wi, gentan kouri vini. Devan lakay li a, devan lakay li a. Sa w santi? Enben, ok, n ap tann ou kounya, pa gen pwoblèm. Sa k pase misye? Vye maladi sa k pran misye, non? Rachel la ap vini, mesye, Rachel la ap vini, tann li. Eskize m wi mesye, sa mesye a genyen? Bon, madam, madam. Oh, son miss mwen ye wi. Ok, ede nou non, ede nou non. Anfòm mesye, anfòm. Ede nou non. Mezanmi, travay, m pral travay wi. N ap pase la depi talè a nou wè misye atè a wi. Kèt, kèt pou misye. Oh, on bakteri wi mesye a genyen. Men sa pou nou fè avè l la menm? Mesye. Kòman ou ka ede nou, kòman ou ka ede nou? E kowonaviris wi l genyen. Hein? Anben l te ban nou yon nimewo, ann rele moun nan. E transfere pou nou transfere l wi, l pa gen moun. Li te ban nou yon nimewo, n ap rele moun nan. Rele yon moun, rele yon moun, li trè mal la. Li trè mal. Nou pa gen anyen pou fè pou nou menm, nou pa gen medikaman. Non, m pa ka fè anyen pou nou. Rele yon moun pou m transfere l lopital. Mesye, yo di ba sa trap mwen menm, fò n pa twò manyen misye. Degaje nou. Maladi sa yon maladi ki danjere, vrèman danjere. Enben ok, mèsi anpil madam. Mèsi anpil. Men kote Rachel sa menm moun rele a menm? E pou yon mennaj misye li ye? Bonswa, bonswa, bonswa. Oh, se ou k mennaj li a? Nou vini, nou vini atè a la. Wi, kote bon, se ou k mennaj li. Bon, se ou, se ou. Ou pa konnen l? Non. Hein? Oh, paske maladi a di ou ta fè je chèch, ou pa konnen l? Men m pa konnen l, ki nèg ki gen viris m te ye, m pa konn nèg la. Oh. Gad jan fi a fè je chèch la, ou pa konnen l? Se plizyè nimewo l te ban nou. Bon, mwen rele Mika, tande. Bon, mwen rele Mika. Ou li mennaj la, ou pa konn. Oh, misye pa kole sou li, man. Non, nou pa, non, mezanmi, nou pa konsa, non, nou pa fin konn sa li genyen. Wi, Mika. Wi, Frè Jimmy ki malad devan lakay li a, nou vini atè a, wi. Se pa bon menm. Wi, men kouri non, kouri non, ap tann ou. Pa gen danje. Kèt mesye, dat mande dam sa. Madam pa, ey, non, pa mwen, ey, non, ey, non, madam, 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 lage m, madam, madam, lage m, madam. Cheri, sa gen, cheri, non, pa pwoche de li, cheri, oh. Madam, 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 M pa gen anyen, dakò? Oh, oh, kòman l pa gen anyen, mesye? Cheri. M pa t malad tou, mèt li. Poukisa w fè m sa? Kisa? Rèl. Byen rèl. Konn sa k pase la menm? Sa k pase? Pa la menm. Monchè, mwen vle mare yon Jimmy avè de fi. Men m damou tou e de men m pa wè ak kiyès m ta mare men. Kyèt! Sa konplike menm. Monchè, m konprann. Byen ale. Oh, ou pa t malad? E poukisa w fè m sa? Cheri, Èske w imajine sa w fè a? Kite m ansanm avè l, m te jis ap gade si l renmen m vre. Monchè, m te renmen w. Cheri, jodi a mwen vrèman kontan. Oh, apa gen bag ladan l? Ou te konn sa k t ap fèt la?